Baltaza, pitit gason m, ki sa k mennen w la jodi a? Sòsyè Ti Nwè, mwen ta renmen gen anpil fanm, men mwen pa konn kijan pou m fè. Se vre ke mwen gen anpil lajan, men se pa sifizan. Kòman ou te kapab ede m menm? Hey, gason m, depi w isi a la pa gen pwoblèm nou pa ka rezoud non. Men, èske w ap ka peye kondisyon sa w vin pran an? Paske, kondisyon yo lou. Sòsyè Ti Nwè, peu enpòt kondisyon m ap peye l. Il suffit ke ou fè m gen anpil, anpil fanm. Paske tout rèv mwen se pou m pase anpil fanm nan vi m. Baltaza, gason m, m ap ba ou yon pwen. W ap pase 400 fanm nan yon sèl mwa. Men kondisyon pou w peye a, mwen p ap ka di w li. Se lè w ap peye kondisyon w ap gentan konprann ke se kondisyon w ap peye. Èske w dakò? Ou di 400 fanm nan yon sèl mwa? Oke, pa gen pwoblèm. Kèlkeswa kondisyon an, m ap peye l. Qu'il en soit ainsi. Zakala zokolo o zokolo bre o nan ka wap wap. Balthazar bebe, sa pou fè tout kamera sa yo, ou pral monte fim cheri? Non ou pa bezwen enkyete w de kamera a bebe. Se jis yon souvni mwen vle kenbe de ou aprè eksperyans sa nou pral fè a. Mari m frajil cheri, si videyo sa yo pran lari, li kapab tiye m, menm ou menm l ap tiye tou. Relax bebe, videyo sa mwen pral mete l sou òdinatè m, aprè sa mwen ap mete modpas kòman moun ap fè jwenn li, videyo sa yo an sekirite. Dakò bebe, men fè pridan avèk videyo a wi paske m pa ta vle nan pwoblèm avèk mari m, ou konnen se moun marye m ye. Pedro zanmi m, ou pa t wè madanm mwen pou mwen jodi a, li ta sipoze al dèyè Sabrina lekòl, epi li pa fè sa. Kòmandan, mwen sur ke li kay Baltaza, paske maten an se la mwen te wè l. Oh! Kisa madanm mwen al fè kay Baltaza? Non, bagay sa twò biza. Antouka kòmandan m pa konnen, men yo di m misye jilèt wi, se pou al verifye pou ka konn sa k ap pase. Baltaza! Belo! Baltaza wi menn! Oh bebe, nou mele! Sa se vwa mari m wi, kòman l fè konnen m la? Kalma w bebe, petèt ke se mwen menm li bezwen. Kòman l ap fè konnen w la a? Pa gen moun ki okouran, okenn moun pa t wè lè w t ap vini an. Mesye, kòmandan pral resi kenbe madanm ni nan atchè. Hahaha, bagay la pral bèl wi. Bonjou kòmandan, ou pase lakay mwen bonè jodi a, kijan m ka ede w? Monchè Baltaza, yo di m madanm mwen se lakay ou an li ye. Mwen ta renmen konnen kisa l ap fè la. Ouff! Oh mon Dieu, men pa gen chalè m ap swe wi mezanmi. Nan ki pwoblèm mwen vin met tèt mwen la kounya si mari m nan konnen m la, èske li p ap tiye m? Anfèt, kòmandan, madanm ou an te pase la vre, men li pa t rete, li ale lontan. Kisa madanm mwen te vin fè lakay ou zanmi? Hein? Kisa madanm mwen te vin fè lakay ou? Rilaks kòmandan, ou sanble gen strès. Madanm ou se yon pyès li te jis pase depoze, poukisa w gentan ap fè tout estera sa yo menm? Oh e vre? Ebyen ok, m vrèman sorry. Men, poukisa w pa kite m antre anndan lakay ou a pou nou kapab pale plis? M pa ka pale avè w pou m rete deyò a. Kèèt, e kòmsi m tande l di l ap antre. Oh mezanmi depi m rat mwen resi pran nan pèlen. Santa Maria Mère de Jésus di yon mo pou mwen non. Oh mon Dieu. Kòmandan, ou mèt chita wi pou nou kapab pale a, kòm ou te di w gon bagay ou pral pale avè m, m ta renmen konnen kisa l ye. An, ebyen, mwen gentan wè tout sa m te bezwen wè nan kay lan yo. Mwen p ap gen anyen serye mwen pral di w vre. Men kòm mwen gen yon randevou enpòtan, mwen pral deplase. Pase bòn joune, Baltazar. Bon, ebyen dakò kòmandan, mwen swete w pase yon bòn jounen tou. Oh la la, sezisman te gentan fè m ap swe la wi. Erezman Baltaza se yon moun ki entèlijan, sinon jodi a m t pran nan cho. Ooh. Humm baba cheri ou entèlijan tou. Mwen m gentan panse mari m ap vin kenbe nou la wi. Mwen tèlman swe gen yon ran swè ki sot depi nan très cheve m li rive nan fant dèyè m. An nou kontinye sa nou te kòmanse a. Ou panse yon nèg konsa te kapab kenbe nou ti egare sa? Pou jan nou entèlijan. Alo, Pedro, mwen sot kay Baltaza, madanm mwen pa avèk misye vre menn, ou banm manti menn. Ou sur ke li pa lakay li a kòmandan? Èske w te verifye tout kote? Non, wi, apeprè, petèt. Poukisa w poze kesyon sa a menm? Ok cheri, la mwen pral mennen w nan yon lòt mond, ou mèt prepare w, nou pral fè bagay serye. Avanse bebe, avanse. Baltaza! Kote w ye la frè m? Vini m pale w zanmi. Oh lala bebe, se kòmsi se nan salon an mwen tande vwa l la. Ou pa kouri soti avan li antre nan chanm sa jan mouche sa eklere, si l vin kenbe nou la m di w l ap tiye nou, soti vit al jwenn li. Kèèt mesye, mari m genlè sispèk mwen la wi, bon si l ta deside antre nan chanm sa kisa m ap fè? Oh lala mwen mele wi. Depi wè sa yon tripotay ki wèm ki kouri al di mesye a sa wi mezanmi Jesus. Kòmandan, apa w retounen ankò, ta sanble w te bliye yon bagay, di m non. Talè a lè m te vin la a, mwen remake ke w te strese anpil. Ou gen yon bagay w ap kache nan kay la wi, di m kisa l ye. Humm, ce n'est rien monsieur, se yon rat ki te antre nan chanm mwen an, li manje mezi boksè mwen gen, mwen te oblije fache, epi mwen kenbe rat la, mwen manje l tou. Yon rat antre nan chanm ou an pou l fè tout dega sa yo, ebyen gon bagay ki atire rat la nan chanm nan. Kòm mwen m son spesyalis mwen ye, mwen pral antre nan chanm ou an pou m verifye tout bagay sa yo. Ann ale zanmi. Kòmandan, ou pa bezwen antre nan chanm mwen an. Madanm ou an pa la, ou pap jwenn li isi a. O! Baltaza, madanm mwen wi. Kòman sa? Te kwè talè a ou te di m se rat ki ap ba w pwoblèm nan chanm ou an. Humm, e vre, ebyen, sorry kòmandan, se bouch mwen ki chape. But se pa sa mwen t ap di, se souri, e pa sourit non, se rat la ou jan m di w lan, mwen te manje l, e se pa manje ki te nan chanm mwen an. Baltaza, tonnè kraze m depi m ta jwenn madanm mwen an nan chanm ou an, m ap foure 4 grenn plon nan mouda w. Oh mon Dieu, si mari m vin jwenn mwen anndan chanm Baltaza a, Li ap tiye m wi, sa se sèten. Genlè se nan fenèt la mwen pral soti. Men kòmandan, kanpe la, pa bezwen antre nan chanm mwen an. Te kwè m di w se sourit, non se pa sourit, se rat ki nan chanm nan ki ap ban m pwoblèm. Kanpe kote w ye a. Baltaza m fout di w kite m al verifye chanm ou an, sinon m ap tire sou ou wi. Men kòmandan, ou pa gen dwa pou w antre nan chanm mwen an konsa. Chanm mwen se vi prive m li ye. Amwenske w ta gen yon manda mwen p ap ka kite w antre nan chanm mwen an. Ou wè la, pa fè m nève. Du moment que se de madanm mwen n ap pale, je m'en fous de radòt manda w ap di m nan e je m'en fous de radòt vi prive sa w ap di m nan frè m. Fwa sa a, ka a grav wi, m ap reziyen m vole nan fenèt la. Kèèt! Si m te Spider-Man oubyen m te Superman. Wi alo kòlèg. Alo kòmandan kote w ye la menm? Aktyèlman la mwen kay Baltaza a menn. Monchè ta sanble sa w te di a e verite. Misye, madanm mwen an kache lakay misye a paske m wè misye pa vle m antre nan chanm ni an. An anfèt mwen te fè yon erè wi paske gen yon moun ki di m li te wè madanm ou nan sipèmache a. Ta sanble se yon lòt moun mwen te wè ansanm avèk Baltaza, se pa li menm. Anm, ebyen oke, oke, dakò. Bon bagay. Anm, sorry pou deranjman an Baltazar. Mwen espere ke ou pap fache pou sa, oke? Kòmandan, byen sur ke mwen fache, se pa yon ti skandal ou fè lakay mwen an la non. Men, mwen konprann ou, paske se madanm ou pa wè, se nòmal pou w enkyè. Ebyen mwen pral deplase la. Ankò yn fwa dezole pou deranjman an, dezole mon frè ok. Ooh mwen sye pa fòs. Mezanmi sezisman tap touyem jodia wi. Gade kijan marim manke kenbem nan pèlen. Aah genlè banm al lakay mwen pito. Wow! Baba gen yon bagay li ap kache lakay li an li pa vle moun dekouvri kanmenm e fòk mwen konn kisal ye. Mwen fè sèman map dekouvri kisa misye ap kache nan chanm ni an li pa vle moun wè a. Baltazar cheri mwen pap ka rete ankò non paske marim sispèk mwen la mwen pa konn kòmanl fè konnen men li sispèk mwen la e mwen pap ka rete yon pwochèn fwa petèt. Ok ou mèt ale men pap gen pwochèn fwa non paske mwen pa sèvi kliyan 2 fwa antouka fè bòn wout. E bon pou mwen ou pa sèvi kliyan 2 fwa Sot la kokorat kiyès ki kliyan w lan e mwen k fè sa wi si m konnen m pat janm vin la grapyay. Cheri fòk ou chèche yon travay pou fè wi ou konnen fèm kay la prèske rive e mesye a cheran anpil. Daprè ou, kisa w panse m ap fè lè m soti? Ou genlè panse e nan vòlè m ale, kisa manzè jwenn li di m la mesye? Oh bebe, antanke ansyen pastè ou pa sipoze pale jan w ap fè a non, li pa bon. Epi tou, Mwen pa di w sa pou anyen, ou pa sipoze ap eksite konsa. Ebyen ou menm, sa w gen nan kò m la chak jou yon sèl bagay chèche travay, chèche travay la. Ou pa ka chèche yon travay ou fè tou? E sèl mwen ki ka travay? Ebyen mwen pral chèche yon travay pou m fè menm wi, ou menm lè sa wa rete pou jere kay la, vye parese, pousi. Ok, sa fè yon video mwen gentan met sou laptop mwen an. Mwen bezwen 399 lòt video pou m fè ankò, pou galeri laptop mwen an te ka nice nice. Kèèt, kijan kòmandan fè pa kenbe madanm ni ansanm avèk Baltaza la menm? Mwen sur ke mwen te wè yo ansanm maten an. Se swa li gentan li te gentan ale vrèman vre, oubyen se yon moun ki kache l anndan, oubyen yo entèlijan anpil. Oh cheri, apa w te la vre? Epoutan e depi maten m ap chèche w la wi. Oh e vre bebe, epoutan depi maten mwen nan yon blokis. Mwen fè tout jounen an nan blokis lan e talè a blokis lan debloke wi. Oh, ou di w te nan blokis? Epoutan gen yon moun ki rele kòlèg mwen an, li di se nan yon sipèmache wi li te wè w. Wi bebe, mwen te nan sipèmache a wi. Se apre lè m soti kounya mwen pran nan blokis lan. Papa, jodi a manman m te ale kay Baltaza. Sabrina, silans timoun, mwen konnen. Se yon pyès manman w te pote bay Baltaza, oke. Ebyen papa, ou pa mande manman m ki jan de pyès li te pote ale a? Sabrina, ou depase lèbòn wi tifi, al kouche, gran plan. Mesye, mwen pral deplase wi, paske gen yon dokiman ke mwen bezwen trè enpòtan, lè mwen rele Baltazar pou li ta pote l pou mwen, li pa pran telefòn nan, ta sanble li okipe anpil. Oh oh, mari w sa li menm li pa janm pa okipe, gad on nèg. Ebyen ale non. Madam Pastè Moïse, ou di ke mari ou pa nan travay, epi ou menm ou bezwen yon djòb, se pa vre? Wi mesye Baltazar, e mwen prè a fè tout kalte bagay pou mwen kapab jwenn djòb sa, paske li enpòtan pou mwen. Humm, enteresan, trè enteresan. Ok, dakò. Madam, èske ou vrèman prè a tou pou ou kapab jwenn djòb sa? Wi, mwen prèt a tou. Si se sa, mwen pral di w yon bagay. Ou mèt pale. Pòt la ki dèyè w la, èske w te fèmen l lè w te fin antre a? Humm, mwen sonje, wi, mwen raple m ke mwen te fèmen pòt la. E mwen sur tou ke ou gentan konprann ki entansyon m genyen lè mwen mande w èske pòt la fèmen an wi? Wi mesye, mwen konprann sa w di a, e sa pap deranje m paske mwen vrèman bezwen djòb lan. E men sèl kesyon mwen t ap poze w, èske madanm ou poko ap vini la? Relax bèl bebe, pa enkyete w, madanm mwen poko ap vin la ok. Madam Baltazar, ou soti nan travay la bonè jodi an, kisa k pase menm? Se yon dokiman mwen te di mari m pou l pote pou mwen nan travay lan, epi li pa pote l. Mwen pa konn si se bliye li bliye l, donk mwen ap oblije al lakay la byen rapid pou mwen al rekipere l. Pou nou kapab kòmanse, mwen pral ouvri kamera mwen e mwen ap kòmanse filme. Ou dakò avèk sa? Mwen sa m va, sa m va trè byen du moman ke videyo sa yo pap pran lari, paske mwen pa ta vle nan pwoblèm avèk mari m, oke? Ebyen ok, nou pral kòmanse, e jan w wè m di w la, mwen ap filme, men pa enkyete w, videyo sa yo, mwen ap pwoteje yo, yo ap an sekirite. Ou sur ke videyo sa ou pral fè avè m nan bebe, li pap pran lari? Relax, detann ou ok, ou mèt mete w alèz, pa gen okenn videyo ki pral pran lari. Tout bagay sa yo se sou laptop mwen yo ye, ou konprann, epi yo an sekirite. Baltazar cheri kote w ye la mwen bezwen w, ou nan biwo a map vin kote w tande. Oh Baltazar kisa w fè m la, te kwè w te di konsa madanm ou poko ap vini. Menm mwen m sezi ti cheri, madanm mwen pa konn antre nan kay la bonè konsa. Ebyen sa nap fè menm, mwen pa vle pou madanm ou vin jwenn mwen la, epi pou l al fè skandal avè m pou mari m konn bagay sa non. Humm kisa m ta di w la, poukisa w pa kache anba kanape a? Non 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 cheri m pap ka antre anba kanape a, oh gwosè mwen menm sa, kouman w wè map fè antre anba ti bagay piti sa, chache yon lòt kote fè m kache papa. Cheri kote dosye ou te gen pou pote pou mwen nan travay lan? Ah bon, mwen bliye vre wi mon petit cœur, men la prochèn fwa sa pap rive ankò, désolé bébé. E kòmsi m te pral kwè w wi, epi tou, te kwè m te tande w ap pale avèk yon moun anndan, kote l? Piga gen moun k ap pase nan lari a ki wè m non mesye. Mezanmi, gade kòman yon fanm pandje nan fenèt kay Baltaza, ou gen pou wè nan kache wi li ye. Sa ka rive tou, ou te mal tande oubyen ou te mal konprann. Mwen pa gen moun avè m anndan an la cheri. E vre? E poutan mwen sur ke mwen te tande vwa yon lòt moun avè w anndan an la wi. Oh non bebe, vwa yo se video Facebook mwen t ap gade sou lòdinatè m nan. An, ebyen oke cheri. Ebyen, antouka mwen m pral retounen nan travay lan la wi. Dakò bebe, fè pridan, epi pase bòn fen de journée mon amour. Mezanmi, jodi a m mele, hehey! Ey, ti manman vòlèz, sa fè w pa tonbe kote w ye a? Ou gen pou wè w gen mari nan kay wi, epav. Ko manman, moun sa genlè wè m. Oh oh! Ak kiyès moun sa ap pale deyò an la cheri? Depi w wè sa cheri, kèk vakabon ki sou. Nèg sa yo nan katye a e konsa yo ye, yo pap chache yon travay pou yo fè, sèlman tout lajounen ranse. Humm sanble sa vre wi. Ebyen ok mon amour babay. Makomè Jasmine, vann mwen 10 gout pwa kongo avèk 3 ti grenn lay, demen ma peye w. Hehey ala pastè kou rèd mesye kote madanm ou kòman fè ou k vin nan mache menm. Jodi a madanm mwen pa la, li al depoze CV kay Baltaza pou li kapab jwenn yon ti djòb. M pap di w anyen, ou kite madanm ou al kay mouche sa, mwen m t al depoze CV lakay li, li te met men anwo m wi. Sa w vle di pa la, ou menm se yon libètinay ou ye, mwen m fè madanm mwen konfyans, li pap janm fè m yon jan de bagay konsa. Epi tou pa antre bouch ou nan koze mwen ak madanm mwen. Baltaza ou wè kijan madanm ou manke kenbe m? M pral lakay mwen kounya wi paske m pa ka fè anyen ankò. M santi tout manm mwen fèb. M dakò ou mèt ale, de tout fason, talè konsa mwen pral resevwa yon lòt kliyan, but fè bòn wout. Ebyen oke patwon, dakò. An pasan, èske w wè cheve m degaye? Paske m pa ta vle mari m panse ke m sot fè yon bagay non. Oh non, cheve w nikèl bebe, cheve w nòmal menm jan ak tout lòt pati nan kò w yo, m renmen sa. Sak pitit, mwen pa konprann Baltaza non, ta sanble li ap twonpe m ou pa kwè sa? Mwen pa ta konseye w bay tèt ou pwoblèm pou sa, paske Baltaza gen dwa pa konn enpòtans ou, men mwen menm m ap toujou konn valè w, ou se yon moun ki vrèman eksepsyonèl. Merci Zak, pawòl sa yo vrèman touche m, Ou se yon bon zanmi. Yon bon zanmi mwen ye sèlman pou ou. Epoutan, mwen panse ke nou te plis ke sa wi. Non, non! Zak epa w te pral bo m, te kwè w konnen se yon moun marye ke mwen ye. Umm, padon, sorry, mwen vrèman dezole pou sa k pase a. Mwen yon ti jan twouble, ou konprann? Bonjour Monsieur Balthazar Boboga. Se pa konsa demwazèl, non pa m se Balthazar Egonga, ok. An dakò mesye, yo di m konsa ou bay djòb isi an, epi mwen menm mwen bezwen yon ti travay pou m degaje m. A bon! Epoutan ou p ap kapab jwenn djòb la non, Paske mwen remake menm nonm ou pa ka pwononse byen. Oh dezole mesye Boboga e e e mesye Egonga, mwen pwomèt ou ke mwen ap trè trè saj. Humm trè bòn inisyativ. Euh mwen pral wè si ou saj vre. Ou konn sak pase? Pòt biwo a pa fèmen. Pran kle a epi al take l lòk li byen lòk apre sa vin kote m. Zak poukisa ou te pral bo m talè a? Mwen pa anvi twonpe Baltaza, mwen renmen l. Mwen konnen sa e mwen vrèman dezole. Men kesyon m ap poze w èske li renmen w tou? Ou pa santi kòmsi ou manke yon bagay? Yon fanm tankou w, ou merite plis atansyon, ou merite yon moun ki pou ba w yon sòt de love san limit. Men, men, mwen, mwen, mwen marye. Peu importe, maryaj la nan moman n ap viv lan li vin pa enpòtan, se lanmou resipwòk la ki konte. E m konnen m pa gen dwa sa wi men m ap di w li kanmenm. Je t'aime.